Frédéric! Yèsi! M pral pran yon benyen la, vin met rad sa yo sou bifèt la mwen. M pral pran yon benyen la dèyè a, met rad sa yo sou bifèt la la pou mwen. Wi. Pa pwoche mwen, Mivèl. Degi prevyen! Bòs Masèl pa la, Frédéric. Oh, li la, wi. Antre, manmzèl. Frédéric, sa k pase? Mwen la, wi. Ou a pa w gen gita? Wi, sa se gita papa m te achte pou mwen, wi. Ou konn jwe gita? M konn jwe, wi. E vre? M te ka jwe, wi. Èske w ka akonpaye m nan yon chante? Ale m wè. Gade, gade. Ale la. Yon dimanch aprè katechis, Manno tonbe san konesans. Yo voye rele pè Asrèl pou l vin ba l ekstrèmosyon. Lè pè Asrèl te rive, di se kou la, se kou lowoum. Manno kite kò l di wonm, li di ban m pa m 112. Manno kite kò l di wonm, li di ban m pa m 112. Ban m pa m 112. Tonnè! Ban m pa m 112. Manmi! Ban m pa m 112, m a mete siwo ladan. Tande! Ban m pa m 112. Tonnè! Ban m pa m 112. Manmi! Ban m pa m 112, m a mete siwo ladan. Osito Manno te refè, li kouri kay yon doktè ki di l, Mon cher client, il faut boire avec mesure. Manno ki pa t mye tande, li kouri nan yon boutik, li di, ban m yon galon pou m kapab bwè ak mezi. Li di, ban m yon galon pou m kapab bwè ak mezi. Ban m pa m 112. Tonnè! Ban m pa m 112. Manmi! Ban m pa m 112, m a mete siwo ladan. Tande! Ban m pa m 112. Tonnè! Ban m pa m 112. Manmi! Ban m pa m 112, m a mete siwo ladan. Oh, Frédéric, mwen trè bon wi la. Mwen renmen ti chanson sa wi. Mwen touve dwèt mwen, manmzèl. Ah, men w byen nan sou gita la, papa. E gita papa m te achte pou mwen wi. E vre? Hein? Ou vre nèt. Mwen rele gita kaloulou. E vre? Bonjou, madmwazèl. Bonjou Masèl. Bon Masèl dat mwen vin la. Ou la lontan? M la trè lontan, m pa janm wè w. On ti ben wi m t ap pran dèyè a la. On ti ben ou t ap pran? Mè wi. Bon ou konnen se Frédéric ki sèvi m yon konpay la. Li ban m chante, li akonpaye m trè byen. Ah non, m se yon nèg, m konn ti bonòm nan bon pou sa. Se yon nèg menm si l wè chante a, menm si l pa wè li, li toujou akonpaye w. M wè sa. Oh oh, yon nèg ki fò anpil wi, kote l ye la. Ah bon Marcel, ou pa pral nan bal la ankò? Oh! Pa al nan bal la menm? Se depi 4 jou m ap prepare m al nan bal sa a, madmwazèl. Ah m konnen ou pa ta pral ankò. Oh oh, ki jan m ta fè pale a, mezanmi? Se sa m konnen. Oh oh. Frédéric! Yes sir. Apa m bon mete yon rad sou bifèt mwen, apa nan bokit dlo a m wè l? Se manman poul la k antre la, li fè yon pakèt estipid, ou konnen li fèk fin kouve, li antre la, li fè yon pakèt estipid la, epi l ale, li pran rad la, li mete l nan goum dlo a, wi. Sa w di m la? Ayayay, pitit mwen, m pral kraze w jodi a. Ou pral konn ki moun yo rele m, tann mwen. Masèl, bon poukisa w fè sa? E pa fòt li. Si yon poul vin la, li jete rad yo nan dlo a, e pa fòt li, Masèl. Ou pa bezwen ba l kou pou sa. E konsa depi papa m pa la epi ap epi bimen moun bimen moun wi. Bon kòman w pa t kab di poul la se pa la pou l vin fè estipid la jiskaske l lage rad mwen nan dlo a? M di l sa wi, m rele l di l kòtòkòtò kòtòkòtò pa la la se rad Masèl, li gade m li kwaze m, li di epi li tchipe m li di m an gran, li di m an gran sou moun. Ebyen l fin lè wi pou n al nan bal la. Tout kat yo prèske fin vann la. Daprè mwen menm pou jan m wè tan ye la, epi tou pou sa yo di medam yo di m la, m pa kwè bal la ap fèt ankò non. Bal la p ap fèt ankò? Sa w di m la? Bal la p ap fèt. Bon tout kat gentan fin vann epi bal la p ap fèt. Ebyen, men sa m ap fè. M ap pran rad yo, m a tòde yo, epi m a met sou mwen, m ap al avè w. W a tòde yo, w a met sou ou, ou pral avè m. Poukisa w pran m la a? Ebyen se yon epav mwen ye, pou tòde rad pou n al nan bal. Pou m al danse avè w tou mouye a? Sa w panse de mwen la a? Men, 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 madmwazèl, gon bagay m sispèk wi, sa fè pase pa pral nan bal la ankò. Kisa l ye? M mèt di w sa, ou gen dwa pa vle kwè m wi, men sa move zòrèy ou pou tande wi. Byen sa m ap di w la. Bon, se pa sèl pa gen lòt rad non, se yon sèl ti rechanj nan l genyen an, li mouye l mouye, sa l fè l pa al nan bal la ankò a. O! Sa w di m la? On sèl la ye la, e pa sèl toujou ap met sou li. On sèl rechanj ou genyen bòs Masèl? Non, w fè m wont. O! Bon m kwè avan w wè fi, m kwè se tèt ou wè dabò avan w wè on fi. Pou w manyen achte chemiz, pantalon met sou ou. O o! M ap di w on ti bagay byen. Ou wè mwen menm? Ou wè moun ou konnen ou konnen an? Gade pitit mwen, lè m ap sòti avè l, li toujou byen fen. Ou wè? Toujou byen fen, byen santi bon. Li gen yon chemiz, si chemiz la gen yon ti tach ladan l, li kouri retire l, li met yon lòt. Epi li toujou byen santi bon, kou wè sa m pa konnen. Epi bon ou menm, bon Masèl, mwen wè tout kòb ou se bay jèn fi nan bouk la, Ba yo gaspiye, fè pèmanan dola, manikir dola, lavaj dola, retouch dola, tout bagay, epi lè fini, menm yon rad ou pa ka met sou ou. Ou fè m wont. Bagay sa fè m al gaye l. O, Masèl, m pa t kwè sa pou ou. Byen bon, Masèl, mwen prale, papa. Hehe, gade mòd gason alèkile. Pèmanans, pèmanans, yo mande l yon lavaj dola. Pèmanans, pèmanans, dola, yo mande l yon lavaj dola. Li pa ka al nan bal dola. Manman poul mouye rad la, dola. Li pa ka al nan bal dola. Pèmanans, pèmanans, dola. Li pa ka al nan bal la. Li pa ka al nan bal la. Manman poul mouye rad la. Pa ka al nan bal la. Pèmanans, pèmanans. A ki moun ou ye la, hein? Li mande yon la. A ki moun ou ye la, m mande w? Mizik m ap fè, wi. Mizik w ap fè? Mizik, wi. Ti chanson, bagay chante m tande nan radyo, bagay. M ap jwe l sou gita mwen. W ap jwe sou gita w? Wi. Tann mwen. Ban mwen. Moun pa ka fè mizik la. Mete w la! Mete w la! Mete w la! Men fèmen bouch ou la, m pale w. Fèmen bouch ou la. Oh! Sa m wè la? Pi. kay ou bay. Sa pi grav pou ou. Bon. Sa m ta fè la a? Kòmè a voye yon komisyon la pou mwen. Li di m yon komisyon mwen la, bon, m pa fouti ale konsa la. Sa m ta fè la? Si m te wè Gracia, m ta voye Gracia pran komisyon pou mwen. Oh oh, Maso. Oh oh, konpè m. Ou bèl pral ta pral fè yon ti mouye kò w la. Mè wi. Mè wi. Ou wè nou pa wè de jou a? Ah menm ditou non, monchè, on kontrè m fè k ap lonmen non la kounya la. Ou pa wè talè. Mwen wi. Mè wi, kòmè m nan wo a la. Depi lòt jou l di l gon komisyon pou mwen la. M ta pral pran li la. Ah bon dlo m t ap travèse la nan pistach la anba a. Ah bon anba a? M t ap gentan vin deja wi. Ah bon. M apenn di w m ap lonmen non, apenn m ap lonmen non. M konprann, m konprann. Alò kòmè a di m li gon komisyon, li gon komisyon pou mwen, men m pa konn ki komisyon li ye non. Epi m fèk di konsa ke si m te wè w, m ta byen voye w al pran komisyon an pou mwen. M konprann, Maso. Mè wi. Anben sa fè, w pral pran komisyon an mwen, Gracia? Oh, mè wi, Maso. Fò w ale vit wi. Oh, tout sourit. Pa mize non, Gracia. Ah, tout sourit. Tout sourit, Maso. M ap tann ou. Di l konsa, konsa w ap di l mwen, pou l kab asire, pou l kab ba w bagay la, di l konsa ke kò a pa bon. M konprann, Alò, m pa kab deplase. Se sa, se sa. La bon komisyon pote pou mwen. Kanta sa, se sa. Ou tande mwen? A, tout sourit. M ap tann ou. Tout sourit. Ala nèg renmen non l papa. Pou kisa? Ki komisyon li ye? M ta renmen konn ki komisyon an menm. Kòmè ap voye ban mwen. Li lòt jou li l ap voye nouvèl ban mwen.